Donk se gitaris Chill, donk se yon jèn fòmasyon mizikal ke nou apèn ap lanse nan komin Lèziwa. Nou nan repetisyon e m panse ke sou pe nou gen pou nou genyen yon ide de djaz la. Donk se gitaris sa, misye gen anpil kòd. Frè m, kòman w ye zanmi m? Bon, nou anfòm gras a Dye, anfòm. Donk ou nan komin Iwa jodi a, m gen enpresyon se pou la premyè fwa ou vin nan komin Iwa. Sa k mennen w nan komin nan? Bon, deja m ap di tout entènot yo, tout moun k ap swiv nou la, yon gwo bonswa, yon gwo salitasyon pou yo. Deja, m parèt nan komin nan la, m vin pou aktivite Chill. M se gitaris Chill, men lè m parèt la m vrèman emi pou jan aktivite a ye, yo. Paske menm vil Okay, pa janm gen sa nan vil Okay. E sa fè lè m parèt la m emi. Okontrè m di kèt, m santi m byen, m santi m alèz a, de sòt ke m ap viv sa yo nan peyi m. Paske peyi m, peyi m merite plis ke sa. Peyi m merite plis avansman ke sa. Donk m espere ke moun Lèziwa ap kenbe la, ke yo p ap dekouraje a mouvman. E lòt ane, m espere ke aktivite a pi grandyoz. Ou konprann? Enben, maestro pa m, remèsye w, se te yon plezi. Dakò, pa gen pwoblèm.